Bonjou, bonswa entènèt, kòman nou ye? Nou anfòm? Se yon plezi pou m avè nou jodi a. Non pa m se Jean Gary. Pa bliye nou se MG Motivation. E jodi a m pote yon konsèy pou nou. Konsèy la kisa l ye? Avan ke m ale pi lwen, ban m poze nou ti kesyon sa. Si ke ou ta jwenn yon moun ap fè ou kado 500 goud chak jou, di m kisa w t ap fè ansanm avè l? M ap tann repons ou nan kòmantè a. Konsèy la kisa l ye? E kite m di w sa, pa janm bat pou al rantre nan relasyon avèk yon moun ki potko prè pou renmen. E menm tou, pa janm antre pou al fè pitit avèk yon moun ki potko prè pou fè pitit. Konsa tou, marye avèk yon moun ki potko prè pou marye. Hum! M pa kache tou, marye avèk yon moun ki potko prè pou marye, se sèman ou ka mande Bondye, sa w fè, w ap peye. Sela vle di ke avan ke w ap fè yon relasyon, toujou bat ke moun sa ke w antre nan relasyon ansanm avè l la, li te prè pou renmen, e konsa tou li prè pou marye. E menm prè pou fè pitit. Paske pitit sa ke ou pral fè avèk yon moun ki potko prè pou fè pitit, haa, pitit sa ka mal leve. Pa bliye pitit la pa t mande pou l fèt. E si pitit la fèt, il sifi ke nou byen jere l pou l kapab rive kote ke l vle rive a. An menm tou, ban m di w sa, li pa fòseman se milyon pou genyen pou prè pou fè pitit. Non, ou ka toujou gen lajan, men ou poko prè pou fè pitit. Kisa preparasyon an ye? Asire ke ou prè pou responsabilite l. Ou prè pou jere pitit la nan fason ke ou dwe jere l la. Konsa, pitit sa ap gen yon avni demen ki meyè, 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 meyè. Ou ka toujou gen mwayen, men ou poko prè pou fè pitit. Èske ou tande sa m di w la? Konsèy mwen pou nou jodi a, mwen retounen di nou sa ankò. Pa janm bat pou al antre nan relasyon avèk yon moun ki potko prè pou renmen. Konsa tou, pa janm bat pou marye avèk yon moun ki potko prè pou marye. An menm tan, pa janm bat pou fè pitit avèk yon moun ki potko prè pou fè pitit. Fè pitit avèk yon moun ki potko prè pou sa, ou pa mande Bondye sa ou fè w ap peye. Pa bliye, konsèy sa ke m pote pou ou jodi a, li kapab sèvi w jiska lafen. Èske w tande? Konsèy sa ke m pote pou ou jodi a, li kapab sèvi w jiska lafen. Pa bliye, nou se MG Motivation. Si videyo sa li enterese w, pa bliye abòne avèk chanèl nou yo, pataje videyo a, kite yon kòmantè pou nou e menm like li. E konsa, nou kapab rive pi lwen. Mèsi, se te yon plezi.